Bonjour, bonswa tout moun. Non pa m se Melky Chamgar Jacques, men anpil moun konnen m sou non Melchi Invincible. Nan leson jodi a ki se leson nimewo 1, donk jisteman nou pote ansanm de materyèl ke w ap gen bezwen lè ke ou fèk kòmanse nan serigrafi a. Donk swiv leson yo jisteman pou ke w kapab aprann serigrafi ansanm avèk nou. Medam, mesye, jis avan ke nou ba w lis materyèl ke w ap gen bezwen, donk n ap pran yon ti poz e n ap tounen touswit aprè poz la. Ou menm kap swiv chanèl sa pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo yo e anplis pataje yo avèk zanmiw fanmiw. N ap di w mèsi pou pasyans ou. Donk, medam, mesye, n ap antre dirèkteman nan leson nou pou jodi a. Premye materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen yon ekran, oubyen yon enprimant manyèl oubyen screen. Dezyèm materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen yon sipò pou ke w kapab mete anndan mayo a. Donk li trè enpòtan zanmi m yo. Twazyèm materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen lank oubyen plastizòl. Donk li trè enpòtan. Katriyèm bagay w ap gen bezwen e se raklèt. Se li menm ki pral pèmèt ke w rakle plastizòl la pou ke w kapab fè enpresyon sou mayo a. Senkyèm materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen yon tep. Jisteman pou ke w kapab sekirize ekran an. Notamman, w ap itilize l tou pou w tepe motif la ansanm avèk li. Donk li enpòtan anpil nan travay la. Sizyèm materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen yon teflon. Konsa tou, gen moun ki rele l amyant. Donk se li menm k ap pèmèt ke ou seche plastizòl la. Zanmi m yo, setyèm materyèl w ap gen bezwen, w ap bezwen yon fè a repase. Paske li trè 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 enpòtan. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv leson sa a, ki se leson nimewo 1. Donk jisteman, n ap gen pou n pote lòt leson yo pou ou. Pa bliye abòne pou ke w kapab rete konekte ak nou.